Konbyen lanmò nou dwe genyen? Konbyen kidnapin? Konbyen mach? Konbyen polisye ki dwe asasinen? Konbyen depa an egzil? Konbyen fanm ak tifi ki dwe sibi vyolans ak kadejak? Konbyen fanmi ki dwe an dèy? Konbyen priyè nou dwe di pou prezidan Jovenel Moïse ak gouvènman li Claude Joseph resi tande tout yon peyi? Mesdames et messieurs, nou pa san savoir ke an Ayiti aktyèlman, bagay yo egzajere. Bagay yo tèlman egzajere ke jodi 15 avril 2021 an, legliz katolik te lanse yon apèl pou tout enstitisyon yo fèmen pòt yo, yon fason pou yo pwoteste kont kidnapin relijye yo ki te fèt dimanch ki sot pase a la. N ap raple w, nan koze kidnapin sa, Lafrans li menm li te fouye bouch li, paske gen 2 resòtisan l yo kidnape e jiskaprezan pa gen pyès nouvèl de yo. Lafrans li menm li ouvri yon ankèt pou li konnen egzakteman kijan zak sa fè rive 2 resòtisan pa l yo. Ebyen, yon pakèt biznis te pote solidarite yo ansanm avèk legliz katolik, ebyen yo te fèmen pòt yo nan midi. Yo te deside bat tenèb, frape tout sa yo te jwenn e gen anpil legliz nan kapital la ki te deside fè yon mès pou yo rele aba kidnapin, pou yo rele aba Jovenel Moïse. Ebyen, nan legliz Sen Pyè ki pa twò komin dan lè mès toutan, jodi a li te ouvè pòt li pandan jounen, yon fason pou li te pote solidarite pa l. Ebyen, pandan mès la pral kòmanse, yon pakèt gaz lakrimojèn te rive tonbe anndan legliz la. Ou pa konn kiyès ki voye yo, si se polisye, ou pa konn ki moun ki voye yo. Sof ke, anndan legliz la te bonbade e anpil moun te pèdi konesans, granmoun, timoun, yo youn pa t ka reziste anba gaz lakrimojèn, kidonk, mès la li menm, avan ke li te kòmanse, li te pase anba betiz. Men, nan kisa ke mach ki fèt jodi an, mès ki fèt jodi yo, nan kisa tout sa yo menm yo pral ede peyi Dayiti, puiske demen si Dye ve, tout moun ap retounen vake a okipasyon yo, kòm si de rien n'était. Kòm si pa t janm gen anyen ki te pase. Y ap sèlman tann lè yo kidnape yon lòt moun pou yo fè yon lòt leve kanpe. Èske se konsa nou anvi chanje, nou vle chanje peyi Dayiti? Èske se konsa nou vle mete pye Jovenel Moïse atè sou pouvwa vrèman? Ebyen, medam e mesye, nominasyon Jean Barthélemy Claude kòm direktè kabinè premye minis AI a fèt yè e souple avèk ran de ministre. Se yon arete ki te pibliye e ki te siyen pa premye minis lan epi prezidan Jovenel Moïse li menm li te apwouve l. N ap raple w ke nan tweet ke Jovenel Moïse menm li te fè pou li te aksepte lèt demisyon premye minis Joseph Jouthe la, li te ensinye ke se Joseph Jouthe ki te fè ensekirite a ap plede monte nan peyi Dayiti konsa. Ebyen, jodi a nouvo premye minis lan Claude Joseph dirije premye CSPN li. Ensekirite k ap grandi a, patikilyèman kidnapin, prensipal preyokipasyon popilasyon an, ak kèk mezi ijan yo te pran pou yo te ka fè fas rapidman e efikasman te à l'ordre du jour. N ap raple w ke menm Claude Joseph sa a, ki premye minis jodi a, yon lè te ekri yon lèt bay PHTK pou li te fè l konnen li pa ka vle bè lan, lè fini pou l vle lajan bè lan ankò. Ebyen, devine kiyès ki nan bè lan alèkile, se mesye Claude Joseph. Ebyen, jodi a poto, World Food Program ki se PAM, founi yon èd alimantè a 15 mil pèsòn, a 15 mil moun ki ap konfwonte yon pakèt difikilte. La rezon pou lakèl se ke kovid 19 la li menm, li fè yon gran enpak sou ekonomi peyi a. Menm jan nou ka konsevwa l, se soutyen ki vini dirèkteman dèzetazini, ki pase pa David Beasley, ki pèmèt ke moun Poto jodi a yo menm, yo jwenn èd imanitè sa. 8 mas 2020, avèk finansman SOFCOM, nou te bay plis de 300 mil dola a divès ajans gouvènemantal an medikaman, an fourniti medikal e an EPI. Ebyen, jodi a moun Dèlma avèk Kap Ayisyen deside onore patenarya nou ansanm avèk DEP la. 300 mil dola an EPI, an medikaman e an fourniti medikal yo bay divès ajans gouvènemantal an Ayiti. Men se ki kote kounya la medikaman sa yo pase? Se ki kote kounya la èd sa yo menm yo pase? Fourniti sa yo yo pase? Piske jiskaprezan gen moun ki ap mouri sou kabann lopital. Jiskaprezan gen moun ki pa ka jwenn swen. Ki kote èd sa yo menm yo pase? Telle est la question. Ebyen sou tout rezo sosyo yo, anpil fanatik Cruz Azul, nou konnen Cruz Azul se ekip ke Arcahaie FC li menm ka jwe ansanm avè l la. E nou konnen tou, atravè match sa a, gen plis de 3 jwè ki sove. Mesye yo sove pou move lavi, mesye yo sove paske yo wè yo pa ka retounen ann Ayiti pou yo vin kontinye manje tè, pou yo vin kontinye pase mizè. Alòs, yo deside fè fo bon ansanm avèk prezidan klèb la ki se Izolan, enbyen yo sove. Malgre tout difikilte ki te genyen pou Izolan te mennen mesye yo laba, enben, yo arive sove kanmenm. Enben, fanatik Cruz Azul yo trè solidè ansanm avèk jwè Akayè yo, sitou aprè yo te fin aprann ke ekip la te gen yon gwo difikilte avan match la pou jwenn lajan pou vwayaj la. Anpil nan fanatik yo te atriste lè yo remake jwè yo pa t an mezi pou echanje mayo ansanm avèk mesye Cruz Azul yo, puiske se avèk yon sèl ekipman chaken ke Akayè FC yo menm, yo te deplase pou yo t al jwe match sa. Yon match non sèlman yo pèdi 8 a 0, souple. Uityèm de final, yo pèdi 8 a 0 e yo simen wont sou Izolan puiske yo sove. Enbyen, gen fanatik ki mande pou dirijan Cruz Azul yo envite Akayè vin jwe yon lòt match pou ekip la fè yon semèn ap antrene menm kote ansanm avèk Cruz Azul pou jwè Akayè yo ka pi motive. Yon fason pou yo rete nan mood lan, yon fason pou yo jwenn plis fòs, plis kouraj, plis ankadreman pou yo ka rete vin jwe sèt fwa san yo pa sove. Enben yè, ajan BLTS ki se Brigade de lutte contre le trafic des stupéfiants, akonpanye avèk kèk ajan dwanye Kap Ayisyen te patisipe nan verifikasyon yon konntenè ki nimewote UESU-523066-3 nan Otorite Pòtyè Nasyonal, AAN, 2 segond vil peyi a. Nou konnen segond vil peyi a se Kap Ayisyen. Ke yo ekspedye ann Ayiti pa mesye Daniel Xavier. Okou verifikasyon sa, ajan yo te gen chans jwenn, anfèt ajan yo dekouvri kisa ki te nan koli sa yo. Enben kisa yo te ye? Se 5 zam ki gen espesifikasyon swivant, pistolè kalib 9 milimèt pa 19 ki gen mak Glock, modèl Glock ki genyen pou seri anplis BRKE 506, te gen pistolè kalib 9 milimèt pa 19 ki gen mak Smith and Wesson, modèl MNP, ki gen pou seri NCK 2986, pistolè de kalib 9 milimèt de mark Smith Wesson, modèl MOD 40043, e pou seri VAN 3574, pistolè de kalib 9 milimèt de mark Smith and Wesson, modèl MP, ayant pour série DTY 6823, pistolet de calibre 9 mm de marque Sig Sauer, modèl P320, ayant pour série 58 CO 403. Gen 11 chajè de 9 mm, 2 chajè de 11 katouch, 6 chajè de 17 katouch, 2 chajè de 15 katouch, yon chajè de 21 katouch. Gen 4 bwat de 40 katouch de kalib 22. Te gen yon kantite, pli presizeman, 50 kilogram de pay sèch ki aparamman sanble ansanm avèk marigwana epi yo ki te teste pozitif te anndan machin nan tou. A note ke nome Ronald Saint Amour, pwopriyetè objè sa yo menm, a été interpellé dans le cadre de cette affaire. Mezanmi, Premye minis Joseph Jouthe, ex Premye minis Joseph Jouthe, te entèdi ke machin rantre nan peyi Dayiti ranpli. Yon konntenè ateri, epi pandan konntenè lan ateri li menm, men kisa yo jwenn anndan l. Des calibres de 9 millimètres, pistolè, chajè, dwòg, bwat katouch kalib 22. N ap raple w, pandan semèn nan, mesye Lanmò 100 jou t ap fè yon ekspozisyon de katouch, ekspozisyon de zam. Tout moun ap poze kesyon ki kote zam sa yo soti, kòman zam sa yo fè pase pou yo antre nan peyi Dayiti. N ap mande ki kote ministè de lenteryè ye pou jan de bagay sa yo ap fèt ann Ayiti epi li toujou ret an silans. Ministè enteryè ki gen pou devwa pou l kontwole tout sa k ap pase alentèn de peyi a. Kijan konntenè zam, katouch, dwòg fè ap pase pa ladwàn nan dezyèm vil peyi a anplis. Donk, dezyèm vil peyi a se vil ki ta sipoze gen plis pwoteksyon, se vil ki ta sipoze plis pwoteje, paske si bagay yo pa pase nan premyè vil la, y ap pase nan dezyèm vil la. Ki kote ministè de lenteryè ye li menm? Ki travay ministè de lenteryè ap regle aktyèlman nan peyi Dayiti, puiske RNDDH, Ministè de Lenteryè e dè Kolektivite Territorial, yo tout la fè silans alò ke moun sa yo ta sipoze pi aktif nan peyi Dayiti. Medam e mesye, pa bliye, Si nou pa mete pye nou atè, si nou pa mete pye nou nan dlo, pou nou fè mesye Jovenel Moïse soti nan ti bil li ye a, pou li pran konsyans de vrè pwoblèm peyi Dayiti, enbyen, tenten voye sou nou. Paske jiskaprezan, mesye a pa gen konsyans de sa ki ap pase vrèman anndan peyi Dayiti. Se koze milimèt kib dlo l ap regle k ap pase Tèrye Wouj, se koze konstitisyon l ap regle, men pwoblèm ki pi kriyan yo, pwoblèm ki pi grav yo, li pa janm fokis sou yo. Se kijan nou menm nou pral fè pou nou mete pye Jovenel Moïse atè pou li konprann ke peyi Dayiti malad? Kijan nou pral fè? Èske se yon grenn jou n ap pran pou nou fèmen tout biznis lè fini bat tenèb chante lamès? Èske nou panse ke sa yo ap sifi? Medam e mesye, se nou tout ki pou mete tèt ansanm pou nou retire peyi Dayiti nan sa li ye aktyèlman. Nou te kontan ansanm avè w nan ribrik enfòmasyon sa jodi a. Nou ba w randevou pou yon lòt ribrik. Babay.